Kesyon k ap poze sou atis Blondedy Ferdinand, gen anpil moun ki ta renmen konnen poukisa atis la se nèg ki gen po nwa ke li renmen. Se nèg, se tip de nèg sa yo ke li renmen. Pandansetan nou konn ki jan de biznis atis la ap fè. Prensipal biznis atis la se vann krèm pou kapab eklèsi po w, oubyen tou yon tandans pou kapab vin pi bèl, sa se sa bagay la ye. So, poukisa atis la, se jan de nèg sa yo ke l renmen, nèg ki gen po nwa, pandansetan nou konnen atis la li menm li ogmante koulè po kò l. Sa tout moun klè sou sa, tout moun konnen. Epi atis la li menm, li plis atire pa nèg ki gen po nwa. Kisa k fè sa? Bon, m panse ke kesyon sa se sèl Blondedy Ferdinand ki ka reponn li. Paske Blondedy Ferdinand renmen koulè po l, li renmen lè l blan, li franchman, se yon bagay tout moun ta renmen konnen poukisa se jan de nèg ki gen po nwa sa yo ke li plis atire, li plis ta renmen an amoni ansanm avèk li. Ebyen mwen, selon mwen, m ka bay opinyon pa m. M ka toujou di ke nou menm nèg nwa, nou gen yon enèji anraje nan mouda nou. So, nou se yon, nou gen, nèg nwa li menm, li fè bagay yo avèk yon lòt dimansyon. Nou gen plis kapasite pou nou bay bon sèvis, randman. Se sa m ka di, se, bon, m pa ka di yon lòt ankò, paske jan de bagay sa, paske se sèl Blondedy Ferdinand ki ka ba w yon rezon 100% ki fè ke se tip de nèg sa yo ke l renmen, paske Blondedy Ferdinand renmen koulè po blan. Li renmen koulè po blan, manzè ap ogmante koulè lakay li, bon, epi ou wè se toujou se nèg nwa, manzè toujou an amoni ansanm avèk yo. Se yon bagay nou pa ka reponn. So, antouka, m espere atis la fè limyè sou sa. Fòk li di poukisa se jan de nèg sa yo ke l renmen, nèg a po nwa.